Misye di l pa manje. Wè, li pa manje. E maten an se mwen ki sanse bay misye kòb pou l voye moun al achte manje pou li. Bon, m swete ke kenbe ak misye, kontinye kenbe ak misye, paske moral li ba. Men sèl sa m ka di nou, jèm bòbòt kanpe ak misye e vin jwenn mwen menm ki double mouvman an, e m pwomèt nou, m pwomèt nou, m garanti nou, e si Bondye ban nou chans, e misye ap lage jodi a. Ou konprann, si Bondye ban nou chans, paske mwen menm mwen la, mwen la, e m pa vin la pou m chache bèl, apre 35 an nan mouvman m gentan jwenn bèl mwen deja. E tankou nou menm tout nou gen dwa nan yon pwoblèm, epi tonton konnen, epi tonton pase l bay kout men an. Ou konprann? E m gentan tcheke, m gentan tcheke konsil menn bò isi a, li yo mete m an kontak avèk anbasad la. Anbasad la yo bay yon kisa, pou kisa yo kenbe misye. Ban m eseye gade pou m wè, paske konsil la te di men, m pral di nou kisa konsil la di. Anbasad la di li. Sa yo se de bagay ekri, se pa mwen k ap envante yo. E mwen pale avèk moun nan anbasad la, e se deja dosye a, se yo di mwen nan se filme, li t ap filme moun yo epi li t ap lanse move pwopo, fè maledve. So sa se sa ki ekri e anbasad la voye banm. Pase mwen anvan ke m antre nan yon dosye mwen eseye m eseye asire m konn m konn dosye a. E pase w konnen avèk laj mwen fò m pran prekosyon pou m pa antre nan yon bagay ke m pa konnen epi se nan mitan m ap konn kisa bagay la ye. Men ojis tout sa jiskaprezan sa yo pa sa pa yon bagay vrèman pou kenbe yon moun pou ap imilye l e pou ap devalorize l konsa. E m twouve sa tou, se enjis, men anbasad la di mwen, lè misye fin lage, misye ka, si li vle pouswiv, misye ka pran avoka pou l fè yo dedomaje l. Pase misye pa fè yon krim vrèman pou l sibi 3 jou prizon. Hein? Sa pa fè twazyèm prizon, twazyèm prizon l pase Bada? Dezyèm, m kwè sa e dezyèm prizon wi, kote l te a yo transfere l yon lòt kote. Tonton, sa m ka, mwen sa m ka di bò kote pa m, e m salye w, mèsi anpil pou efò ke w fè paske pran avyon vini pou vin sipòte nou nan sans sa, e pa yon bagay ki fasil. Se paske w gen lanmou pou Bensy, e se paske ou renmen, ou renmen Bensy tou ki fè w ka fè sa. Sèl sa m ka di w nan non Bensy, antanke patnè Bensy, antanke frè Bensy, sèl sa m ka di w mèsi anpil. Nou apresye sa anpil, anpil, anpil. Thank you, thank you. Wi, wi. E nou gen randevou la avèk moun yo. Bon, definitivman, ou konnen, nasyon sa a se yon nasyon kòmsi ki pran plezi l nan brase Ayisyen. E prestans misye, machin li t ap kouri tou, yo wè se yon moun sanble ki gen ti mwayen nan men li. Epi yo pwofite, yo pwofite y ap brase l. Pase devan moun ki fè ka vrèman, misye pa fè anyen vrèman, misye pa fè anyen. So, prestans misye. Se sa, e la nou te panse sa pa t ap rive jiske la, tonton Dezirab, men pou nou menm, pou nou menm lè yo mete men sou misye a, nou pa panse sa t ap pran tout jou sa yo. Paske Bensy gen nenpòt 5 viza sou paspò l. Paske yon frè k ap flannen avèk nenpòt 5 viza sou paspò l e ki se pa pou la premye fwa misye antre nan peyi a, misye sa. E toutan nou Sendomeng. Misye sou 3 pakou an Repiblik Dominikèn. Enben se sa m ap di w, lè yo pran paspò a nan men misye, se yon paspò ayisyen, epi y ap gade misye gen aksè ak tout viza sa yo, se apati de la jalouzi a kòmanse. Paske sa nou pa bliye mesye, nou se Ayisyen. Nou se Ayisyen, nou gen yon pase avèk Sendomeng ke nou tout konnen, m pa bezwen ap dekrive l, e moun yo jalou de nou. Moun yo jalou de nou. E nou pa konn pou ki rezon, petèt si ansyen zansèt yo te gen yon bagay pèsonèl avèk ansyen zansèt yo, ke yo te regle l. Men pou le moman, m pa wè pou kisa petèt nou menm antanke jèn gason, jèn fanm k ap grandi, e ki gen yon lòt vizyon, ki gen yon lòt fason ke n konprann bagay yo, epi se nou menm k ap soufri de ke bagay ke yo te fè depi dè e dè zane. E daprè sa m aprann tou, timoun dominiken, depi yo tou piti, yo prepare yo pou yo rayi nou menm. Yo prepare yo pou yo rayi nou, pou yo pa renmen nou. Ou konprann? Yo pa janm esplike yo. Yeah, yo pa janm esplike yo nan lekòl, yo pa janm esplike yo istwa Dayiti avèk Sendomeng. Se ke yo ba yo yon istwa diferan ke petèt sa yo ta dwe fè timoun nan konnen. Sa vle di yo leve yo avèk yon jalouzi, yo leve avèk yon ògèy, avèk yon hèn nan kè yo kont nou. Sa vle di, depi nèg la gade, li wè Bensy, nou p ap bay tèt nou manti, Bensy bèl gason, l byen kanpe, men wotè, bèl fizik. Epi lè yo gade paspò ayisyen, misye wè yo gen paspò, viza e Mistik, viza fransè ladan l. So, jalouzi a pete la, ou konprann? So, m swete ke, bon, pa gen anyen Bondye pa ka fè, tankou yo konn di w, l'homme propose, Dieu dispose. Ke fanatik misye yo rete tèt saj, e fanatik misye yo rete tèt repoze, e pitit Bondye pa konn pèdi batay, depi w wè m nan batay la la, e mwen m se yon kòl m ap tann la, mwen avèk Jèm Bòbòt, depi nou jwenn kòl la la, epi n ap fè tout sa k posib e pou nou lage misye, e kòm mwen di nou, priye pou misye, moral misye ba, moral misye ba. Mwen menm, m s on viktim tou, m konn lè moral yon moun ba, moral misye ba anpil. E lè m di w moral misye ba, e tankou lè misye m parèt, Jèm Bòbòt parèt, se tankou misye santi vrèman l pral lage, e kòmsi misye ap kriye, misye pa ka kenbe ankò, misye pa ka kenbe ankò, e misye di l, tonton, fè sa w kapab, Jèm Bòbòt fè sa w kapab, lage m, lage m, lage m, m pa ka rete ankò. Alò, se bagay ki pi tris lè w ap gade yon nèg jèn gason epi yo prive w de libète w, epi nèg la ap dòmi depi lè yo pran l avèk yon sèl rad sou li, sou yon siman, ou konprann, e nèg la imilye, li imilye. M pa menm, se pa yon imaj kòmsi m ta menm, paske premyèman m gen 2 telefòn nan men m, m gen 2 telefòn nan men m, e lè m ap antre, mesye yo mande m pou m met telefòn mwen an, e pa antre avè yo kot misye. M pa menm fè awogans, paske nèg la se chèf li ye, rapidman m bay ti souri a, m di oke m di oke kòmandan, m di oke. Bon, wi, yo di m met telefòn yo atè, menm kote a m met telefòn mwen atè. Paske kisa l ye? Laj la kisa l ba w mesye? Laj la se eksperyans ou vin genyen, ou vin gon sajès lakay ou. Ki petèt pitit pa m yo te gen dwa di l met telefòn nan atè l twouve se yon ensilt pou chèf ap di l mete. Men mwen menm avèk eksperyans mwen, avèk laj mwen, chèf la, men kisa chèf la bezwen tande? Chèf la bezwen tande li se chèf. Fè l santi l se chèf. Gon ekip moun, jenn gason pa e parèy nou ki tonbe nan pwoblèm. Se paske w a yon manman w. Imajine w misye nan yon Mercedes, gwo Mercedes, li menm jèm bòbòt, nèg y ap vire atè a, men se yon fè nòmal, polis la ap wè w, de ti nwa, ou pa Kevin Hart, ou pa Lil Wayne, ou konprann, de ti nwa, yo pa menm rekonèt nou menm, n ap kouri yon benz atè a konsa. Se sur ke nèg la menm se yon polisye, li nan lari, menm yon kawoutchou Mercedes sa l pa ka achte. Ou konprann? Jalouzi, jalouzi, jalouzi. So, dèfwa, mwen m konsèy mwen mesye, dèfwa anplwaye plis sajès. E m pral ban nou yon ti eksperyans. Ou konnen mwen menm. Si nou arete m, fò nou bay yon rezon sa k fè n arete m, bagay sa yo. Epi bon, lè gwo chèf la vini nan demen maten, m chita, m pa fache, nèg y ap bay blag, m ap ri, menm lè m pa konprann tou, m fè ti ri m tou. Ou konprann, pou m montre nèg yo m konfòtab nan mouvman an. Epi lè chèf la vini bay, misye mande m poukisa arete m, m di bon, lè nèg yo la mande yo, ou konprann, epi yo gade yo wè m pa bay kòb vre, nèg yo remèt mwen paspò mwen. Avèk sajès, m di nèg yo thank you, mèsi anpil, epi yo ban m machin mwen, m al lakay mwen. On lòt fwa, lè m ap sot Santiago, nèg yo reyarete m ankò, nèg yo fè m menm mouvman ankò, men pa menm moun yo, fè m menm mouvman an. Epi, m just rele anbasad ki Sendomeng nan, m di anbasad, y arete mwen, m s on ameriken, y arete mwen, lè yo mande m kisa m fè, m di m pa fè anyen, nèg yo arete m, apre yon dezèdtan, anbasad la voye vin pran m. Epi yon lè m ap sòti ankò Beladè, m ap antre Sendomeng, nèg yo rearete m ankò. Menm bagay la fèt, m pa peye yon goud, lè nèg yo gade twazèdtan, katrèdtan, yo pale, m pa fache, yo joure, m pa fache. Paske se sa y ap bat, y ap bat pou yo demoralize w. Kounye a, depi yo demoralize w, yo fè w di yon bagay, kounye a w pral fache. Ou konprann? Mwen, nèg yo pa. Lè w fache, ou konn pa pou yo bon. Lè w fache kounye a, ou ensilte kounye a, ou pral di, a, misye fache. Non, yo pa janm pran m ladan l. Paske se yon komedyen m ye. Yo konn ap pale avè w. Yo konn ap pale avè w tonton, y ap di w Haitiano Diablo wi. Wi, wi, oh nèg yo di m tout bagay, ou wè depi se tout bagay ki mal fèt yo nèt, mo k mal egziste pou nou yo, nèg yo di m tout nèt monchè. Epi m gad nèg yo m ri, ou konprann? Kounye a gen youn nan nèg yo ki mande m si m pa konprann sa k ap di an espanyòl, m di bon, kit m konprann, kit m pa konprann, bon pa gen anyen m ka di, e chèf k arete m. Alafen nèg yo reban m paspò m ankò menn. Ou konprann? So dèfwa ou anplwaye sajès. Ou pa al nan batay, pase nèg yo nan peyi yo, nèg yo ap fè peyi yo. Kisa w pral fè maestro? Ou konprann? Nèg yo di m depi se betiz ou konnen k genyen menn. Ou konprann? Kijan m fè gon paspò konsa nan men m, èske paspò a bon? Nèg yo rele bagay, sesi sela. Ou konprann? On vye ayisyen mal fèt mwen ye. Ou konprann? Sa m panse m ye. M pa janm di nèg yo krik jiskaske chèf la vini nan maten, l remèt mwen paspò m, m ale. Epi yo tout ap gade mwen, m pa di ankò, men m di yo orevwa. Ou konprann? M di yo orevwa, bye. Yeah, that's it. Ou fè nèg la santi l chèf, men. Nèg la arete m, li fè m fè yon sizèdtan, yon uitèdtan chita. Ou konprann? Al nan di betiz ak nèg la, li chire paspò ameriken, li chire l nèt, blòdè. E se sa m vle fè nou konprann. Li chire paspò a, li chire l nèt, menm lè l ka pèdi djòb li, men li pral fè w bloke pou yon de twa mwa, paske fò w al nan rekouvri paspò ankò, ki pa t oblije nan tout bagay sa. Paske li chire l, li chire l nèt, blòdè. L ap chire paspò ameriken an, li chire l, li chire l nèt. Menm lè w ka an mezi pou fè l pèdi djòb li, men paspò a, si w t ap fè yon de semèn pou tounen lakay ou, kounye a w pral end up fè twa, kat mwa. Pase fò al kouvri paspò, fò al esplike poukisa paspò chire. Ou pa bezwen nan tout zen sa yo, blòdè. M pa bezwen nan tout zen sa yo. Ou konprann? So, sèl sa m mande nou, sajès. Anplwaye plis sajès, mesye. E kit moun nan te prè nou, kit moun nan te lwen nou, pa al nan bif ak moun, pase alafen li pa pral itil nou anyen. E ou wè, bon, m ap menm ba w yon egzanp. Menm yon fanm ou nan kay avè l, w ap viv avè l. Li fè yon bagay, malgre ou wè l antò, li vle w di l eskiz, di l eskiz wi papa. Malgre w wè l antò, li konnen l antò, li vle rezon, ba l rezon. Ou konn sa k pral pase? Ennan, dezan, twazan pita, l ap remèt ou rezon an bak wi. L ap di w cheri, ou konnen m te gen tèl bagay, tèl bagay. Ou te gen rezon wi. Li remèt ou rezon. Men lè l vle rezon an, ba l rezon an. Li pa pral retire anyen sou ou. Li pap, w ap toujou bèl gason, w ap toujou byen kanpe, w ap toujou gen djed, fi a vle rezon, ba l rezon l. E w ap toujou gen bab. Ah monchè, gason a bab. Epi l pral remèt ou rezon, pi ta, pi lwen, apre de twa zan, l ap remèt ou rezon. Men moman l bezwen rezon an, ba l rezon l. Gen nèg ki pèdi fwaye yo pou sa, poutèt yo pa vle di fi a yo antò. Bon ki mele m di yon madanm mwen m antò. Nou aprann yon bagay plis jodi a. Nou aprann yon bagay ankò la wi tonton. Hein? Nou aprann yon pakèt bagay ankò la. Nou gentan aprann yon pakèt bagay ankò la. Ti tan sa ou pase bò kote nou. Wi, wi. Non, madanm nan nan kay avè w blòdè. Bon se li k ap fè manje. Se li k ap lave, se li k ap pase, se li k ap fè tout bagay. Li bezwen yon rezon, ba l rezon l maestro. Kisa, a la fen, kisa sa pral retire sou ou, maestro? Dayè, se pa yon rezon ou pral bay moun nan piblikman, se yon rezon ou menm a de. Bon, cheri, ou gen rezon. Ou konprann? Nan yon chanm kay, ou di cheri, ou gen. Nèg la pèdi fwaye l poutèt sa, poutèt li pa vle di fi a l gen rezon. Yon vye ògèy, menn. Yon ògèy satanik, menn. Ou wè, ou kounye a madanm ou pral viv yon bò, pitit ou pral viv yon bò, poutèt yon grenn mo ou pa t chwazi di. Chérie, tu as raison. Sa sèlman. Senp. Cheri, ou gen rezon. Epi menm kote ou fin di sa, kè l kontan, l gentan al fè manje pou ou, paske se sa l te bezwen tande nan bouch ou. Li gen rezon. Anpil fwaye nèg kraze pou sa, poutèt nèg la avèk twòp ògèy, oubyen nèg la panse l twò jènjan, l pè di fi sa l pral jwenn fi sa l. Erè blòdè, erè l ye. Erè. Ou konn sa w gen, ou pa konn sa w pral jwenn. Big mistake, man. Ou konn sa w gen, ou pa konn sa w pral jwenn. Ou gen dwa kite yon malerèz ou t avè l lè w panse ou wè manmzèl pi bèl la, ou al kouri pou al pran manmzèl, e tankou w kouri pou lafimen w tonbe nan dife. Moun ou avè l la w te gentan konnen l, se pa yon gwo gwo pwoblèm ki genyen, toujou rezoud sa k genyen yo brother. Pase alafen, e tout fi pote menm bagay. Tout fanm pote menm bagay. Se nan tèt nou. Sa yo pote konsa, valiz, Non, lè tout fi pote menm bagay kòmsi devan fi a se menm devan Natacha genyen, se li Patricia genyen, se li Katiana, Fabiola, se sèl de menm devan. Men nan tèt ou antanke gason, ou panse chak fi ou kouche se sa k pral pwouve. Non, ou panse chak fanm ou kouche ou panse se sa k pral fè w gwo jènjan. Non. Oh, devan yo. Yon gwo jènjan, se yon nèg ki chwazi yon fanm, epi l fè siksè ak fanm nan. Men depi w gen twa, kat fanm, se w ap wè nèg ap byen mennen. Ou p ap janm byen mennen. W ap toujou gen pwoblèm, w ap toujou gen pwoblèm, ou pa gen gaz nan machin ou, kay pa ka peye, paske ou gen twòp fanm pou w ap bay. Ou konprann? Sa pa gen anyen pou l wè ak gwo jènjan. Ou konprann? So, dèfwa, dèfwa. Alò, byen antandi, m ap di l jodi a, se laj la, wi. Ou menm ou gen dwa pa konprann li jan m ap di l la, men gon jou w ap di l tou, wi. Ou konprann? Mwen, m se yon nèg ki te foolish. M se yon nèg ki te foolish nan fanm anpil, monchè. Si m pa gen 10, 15 fanm, m pa santi m, m pa santi m jènjan. Men, si m pa yon nèg kòmsi ki te konn jere tèt mwen tou, m t ap sou po bouda m, wi. Pase lè w gen 3, lè w gen 5, 7, 8 fi, epi tout tonbe malad nan men w, oubyen tout pral antre nan inivèsite ansanm, fò w ap jere tout apa. Kote w pral janm gon goud la blòdè? E w ap wè moun gen kòb menn. Ou konprann? E tandiske w gen dwa jere yon grenn fanm epi w fè siksè avè l. Egzanp la byen klè, Obama pa pase anpil fanm. Obama prezidan peyi a. Li pa pase anpil fanm. But sa m ap di a la petèt l ap difisil pou nou konprann mwen, se mwen menm m ap di l se pa rapò avèk eksperyans mwen, pa rapò avèk laj mwen. Men gon laj yon nèg rive nan ventèn, trantèn, rèv li se met moun atè. Se sa k pou fè l santi l byen nan po l. E nou tout pase pa la. Ou konprann? E m p ap etone si yon nèg konsa, paske se laj la. Ou konprann? Menm yon fanm konn antre nan yon baz. Menm yon fi konn antre nan yon baz. Gen 5 zanmi, li kouche toule 5 zanmi an. E konsa pou l santi l se fanm wi. Sa vle di tonton Dezirab tankou yon jèn gason tankou m a prestans a bab la m ta sipoze ap vide moun atè. Alèz, alèz, alèz. E dèfwa se pa menm ou menm ki vle yo, se yo ki pot tèt yo vini. E se sa dèfwa. Anben tonton, m gèlè fèt tou granmoun wi. Bon se sa m di w chak moun gen fason ke yo konprann lavi. Ou konprann? Gen laj, tankou laj sa yo, laj sa yo nou genyen an, se petèt, se pa ou k abòde fi a non, se fi a k pot tèt li ba w. Li pot tèt li ba w. M poko janm jwenn youn pot tèt li ban mwen. Bon. Mimi m tande wi Mimi. Piblikman, ou gen dwa di l, men ofon ou konnen sa w ap di a l pa verite. Ou pa malad monchè. Ou pa malad monchè. Jèn gason a tout san tou wi monchè. Nèg la fè m ri mesye. M pa menm gen tèt pou m ri la non. Jèn gason a tout san w sou ou monchè. Depi w parèt yon kote fi a. Pase ki sa l ye se kò a, se kò fizik la. Ou wè kò fizik la ki nan ventèn, ki nan trantèn l atiran. Depi moun nan wè l, e de menm fason gason an tou. Depi l wè fi a nan 18, 19, 20 tan, fi a atiran, li rale l sou ou. Li rale w, gon bagay ki rale moun nan sou ou. Ou konprann? Men gon laj w ap rive antanke gason, se ou k pou pote, se ou k pou mache sou fi a. Men l p ap mache sou ou ankò, paske kò a vin pa atiran ankò. Ou konprann? Byen pale. Yeah, kò a vin pa, e de menm fason pou fi a tou. Gen de fi k rive yon kote, se li k pou mache sou yon gason paske kò a vin, kò a kòmanse dilate, li pa menm moun nan ankò. Ou konprann? Atansyon l te konn genyen an, l pa genyen l ankò. E se lè sa moun ap vin reyalize l kòmanse granmoun vre. Paske l vin pa gen menm atansyon ankò. Gen fi depi l parèt yon kote la, zòn nan kraze. Epi gon nonm de tan l pral rive, l parèt menm kote l te konn parèt la, epi moun pa sou li ankò. Ou konprann? Laj kòmanse ap antre, anba kou kòmanse ap fè ti pli. Ou konprann? Kò a vin dilate, l pa menm jan ankò. So guys, m p ap kenbe nou twòp, nou pral travay sou dosye Bensy a, paske se sa ki priyorite pou mwen jodi a. E m pa twò lontan, m pwomèt nou m ap retounen nan live la avèk Bensy pou nou kontinye pale. Byen mèsi anpil wi tonton. Jèm bòbòt. Tonton Dezirab. Frè pa m. Pa gen mo pou m di mèsi. Pa gen mo. Nou pa gen mo pou n di w mèsi nan non tout staff la. Nou di w mèsi ki fè ki pran inisyativ pou fè gwo deplasman sa. Pou moute avyon, pou desann Sendomeng, se pa yon mens afè. Se pa yon mens afè. So nou tyen e pou n di w mèsi pou gran efò sa. E mèsi paske w kenbe men ansanm avè nou, ou ede nou. E m t ap enkyete m pou Jèm Bòbòt kanba, menm si m konn Jèm Bòbòt se yon gran sòlda. E m konnen nèg sa nenpòt yon semèn pa dòmi pou ap jere bagay sa yo, men m ap di w mèsi bro. Paske ou chwazi kanpe ansanm avè n nan moman ki pi difisil la, nan moman ke Bensy plis bezwen nou. Pa gen pwoblèm, m ap toujou la. E Jèm Bòbòt, kòm mwen di nou, e misye se on sòlda li ye, m renmen nèg konsa, m renmen zanmi konsa, de menm ke nou menm tou. E rete soude avèk misye, e m kwè ke kòm mwen di nou, kòm m pwomèt nou, mwen avèk Jèm Bòbòt, n ap fè tout fason jodi a, si Granmèt la ban nou chans, e pou nou sòti ak misye. Anben ok. Mèsi anpil tonton. Nou menm Mèsi anpil tonton. Nèg blòk blòk zonmo. Mèsi anpil tonton. Nou renmen sak fèt jodi an. Sa demontre nou fòs nou etanke nou menm jèn tiktokè kap grandi nan kominote an la. Nou gen yon gran paran tankou Dezirab avèk nou la maten an la pou te ede nou klarifye kèk bagay sou sak sot pase yo. Yo, eskize mesye. Son frè pou nou. M di w mèsi anpil frè mwen, m kontan. Wè sòti m ta pral sòti la, m wè m rete pou m asiste live la. Mesye, figi a fatige wi mesye, figi a fatige, m pa dòmi menm. M konnen, m konnen, men menm m konnen w sot dòmi, men m konnen sa, m konnen w ap bezwen repo kanmenm. Non, nou vrèman apresye sa k fèt lan, jèm bòbòt menm. Non, banm di w frè a, nenpòt jan. Mesye eskize m si m fè. Tonton Dezirab pat menm vle pale menn. Tonton Dezirab pat menm vle pale, m di l non. Fò l pale paske sitou sa k t ap sikile yè sou rezo a menn. Yo, a setè, Tonton Dezirab ap rele m tout senkè di maten pou m leve l pou n ale menn. Depi a setè Tonton Dezirab gentan leve menn, premye nèg ki rele men li menm menn te mennen l kot Bense a menn. E misye menm ki pou, paske nou te gentan blanch tèlman n ap fè demach, jere avoka, m te gentan blanch m p ap ba nou manti, e Dezirab ki bay Bense kòb jodi a pou y achte manje pou li menm. Ou pa bezwen pale bagay sa yo la, nou konn tout efò n fè, nou konn tout efò k fèt. Konprann? Tout nèg nou konn sa nou fè, nou pa bezwen mete. Tonton Dezirab ki fè achte manje pou frè a a men pa l. Wa m vle di w lan wi. Antouka, e sa pa konsène Tonton Dezirab sa m pral di an. Nèg ki te di w voye Tonton Dezirab la, Tonton Dezirab pa t vini pou mechanste frè m. Li te just vini pou l wè si se manti pou l al lakay li, si se verite pou l met frè a deyò pou nou. Li fè apèl anbasad, anbasad tcheke. Li fè apèl tout kote e nèg ki gen kontak depi lontan, tout kote tcheke. Kounye a la m ta renmen konnen vèsyon pa w la kounye a. Pas, tout bagay ap sou kontwòl cheri pas. E anpil love, mèsi a chak moun ki, Jean Bobot nap tout di mèsi a chak moun ki kenbe men ansanm avè nou. E paske Konsistan, mèsi anpil, anpil lanmou pou nou. Bensi ap toujou renmen nou. Yeah, prepare pou n tann Bensi men. Prepare pou n tann Bensi. Ba l love la. E sak fè yo di w bay moun nan love la men, paske w pa konn kilè men yo. Ou pap wè moun nan ankò men. Petèt yon dènye fwa. Jounen jodi a ou wè kijan l te nan prizon, bon sa te ka rive l pi mal. Pase si m te la, sa m toujou di mèsi Bondye, jan Dezirab sot di l la, genlè e nan laj foli m ye, pase si m te la men kaka te voye tout nèg sa ou konnen. Ou wè Bada premye sa l di a TJ mèsi Bondye jèm bòbòt pat la. Pase mwen m tap mouri menn. Pase m son nèg e konsa m ye pa fòt mwen menn. Natirèlman e konsa m ye menn. Pase m pa ka legal menn pou poutèt enjistis pou dominiken pral di yow. Pase yo mèsi Bondye m pat la menn. Si sa te la, sa te ka pi mal menn. Sa te ka pi mal menn. E Jan Bòbòt, fò al fè ti repoze w menn. Ou konprann sa m di w la? Non, nou pa sot, ale nou prale la, mwen menm avèk Dezirab wi menn ankò wi. N ap tou ale la dirèk? N ap tou ale la, m pral annik vide yon dlo sou mwen la menn. M pral annik vide yon dlo sou mwen la. Guys, nou wè bagay yo? Sa vle di gen de sitirans lè moun ap fè sou rezo a, tout moun pa menm. Ou wè Bada, Bada gen dwa renmen pen, mwen m renmen diri, TJ renmen bòy. Sa vle di se pa tout moun dèske w renmen yon bagay pou w panse entèl renmen w, lè yon malè rive lòt la pou w panse se menm jan. Non menn, nou pap janm konsa menn. Nève. E whatever moun ki vle wè Bency, li ka toujou kontakte m pandan m prale a la m ap kontre avè l, nou prale. Whatever moun li te ye a. Whatever moun tou ou ka voye, ou wè m vle di w lan, ou ka voye kòmsi pou al pou al bay la. Imajine w jodi a m ap gade Bency, y ap ba l espageti tranpe. E Dezirab ki fè nèg la ki bay 40 dola. Espageti. Spaghetti tranpe wi bro. Bon m di w, frè ap pale avè m prèske. Mwen m abitye, Bada konnen m abitye nan bagay sa. Si e mwen m pa fistre. Pase w konnen mwen menm. Mwen menm tou.